anpèchman, m pa vle pou bay manti. Petèt se dènye pawòl mwen gen pou m di w avan m mouri. E m pa janm konnen. Ah, ou konnen nèg te nan malè. Ok, ok, ou tris konsa. Ah, ou pa konnen manman m mouri? Alo? Kiyès sa? Mwen vin non m ap tann ou. Dakò. Anpèchman. Anpèchman? Kiyès ki anpèchman? E a vye bagay m konnen an? M tande l ap vin la, l ap vin wè m. Sa l ap vin fè? Nan telefòn nan lari l rele m. Waw, oh. Lè l vin la, l ap mete l deyò. N ap ret tann li, ok. Kite l vini, kite l vini. Ah bon, ok. N ap ret tann li. Oh, oh, Kimi men ni, sa l vin fè la? Sa m vin chèche la? Oh, bonjou Kimi. Ben, kòman va? Kimi, ou ka ban m fon ti chita, Kimi? Kimi, kote w ap vin chita la? Mezanmi, poukisa w fè sa, Ben? Kote w ap vin chita la? La e pa yon poubèl li ye non, bòs la. Èske w ka fè m gade yon minit? E pa sou telefòn sa yo bay minit la non, men. Talè, eseye konprann mwen. Ben, pa pran maraj. Kimi, ban m di w, mwen renmen w. Men Kimi, si m renmen w, fò m oblije ba w verite. Renmen yon moun, Kimi, se pa lè w ap di l yon pakèt lòt bagay ki pa egziste, men se pou w di l egzakteman sa ki nan kè w. E pa l ap resite powèm? Ben, m ta renmen antre nan fanmi w, Ben. Ti Sina tankou w, kontan ki fanmi w ta pral antre a? M ka konprann sa, Kimi. Men, chak moun gen avni pa yo. Jodi a, Kimi, mwen gen dwa pa anyen, men parapò avèk ou menm, Kimi, mwen gen dwa vin yon bagay, Kimi. Se sa ki rele yon vrè amou, Kimi. Ban m di w, gade m gade w pou w wè si n sanble. Atò w ta bezwen renmen se mò w t ap vin pran? Genlè w pa wè m. Pa oblije ap ba w manti, Kimi, pou m genyen w. Pito asepte m jan ke mwen ye a, Kimi. Paske m renmen w, Kimi. Ban m di w, mesye m konn wè avè w la, avè l ou rete? Wi, Kimi, se avè l mwen rete. Ou ret a moun lè fini ou bezwen renmen avè m? Kimi, eseye konprann. Li gen machin, li gen aparans. Mwen te gen dwa di se paran m li ye. M te gen dwa di se tonton m li ye. Men non Kimi, lè w renmen yon moun fò w ba l verite Kimi. E Kimi m renmen w m pa oblije pral ba w manti pou m posede w. Kimi, w ap asepte m jan ke m ye a, paske se sa ki yon vrè amou. Ou sou dayè diskou la fini ou mèt ale bòs. Disparèt la, nou pa gen plas pou ou la, ti Sina ke ou ye ou pa pou ta ret la. Kiyès ki ti Sina? Avèk nou si w konn men mango kòn nan. Woy, Kimi li bezwen pale, nou al bay bout mo. Ou tèlman kokobe, lè w kanpe nan lari w ap pran tèt machin se konsa w kanpe. Ya wè Kimi. Sa son vrè skandal moun se ta chak tande. E fini ankò tou, ou tèlman lèd, lè w mache nan lari a se konsa ou te hou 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 hou. Ya wè Kimi. Epi answit, Bèf tèlman jòn Kimi, depi lè li kri, poul se goumen y ap goumen pou yo vin manje. Epi ankò tou, l a pase Vensan, degaj. Ey rad ou, rad ou menm twal mouye pa pase ladan, gade wè, wè atè a. Se seramik nou genyen. Bon, la, lakay ou se yon nich poul li ye cheri. Ou pa ka ret la non, ou pa ka fè pati de nou. Ey, bye bye, bye bye. Ale, oh, Kimi, m ap kriye. Ale. Ale, bye bye, bye bye. Oh, podyab, disparèt la. Bye bye, bye bye. Disparèt, disparèt, ale, nou pa gen plas pou ou la. Kimi, se renmen m renmen w Kimi. M pa oblije ba w manti pou m gen w Kimi. Orevwa, powèm ou fini, ou mèt ale. Ou fin resite powèm nan, ou mèt ale. Kimi, ban m chans mwen non. Bye bye, bye bye, bye bye, bye bye, ou mèt ale, ou mèt ale, ou mèt ale. Disparèt. Ban m yon ti chans non Kimi. Ki chans sa? La pase men sa non tande tenten. Bye bye, bye bye, bye bye, bye bye, ou mèt ale. Kimi, ban m yon ti chans non Kimi. Sa fè la toujou. A misye gen la. Kimi. Tanpri Kimi. Sa fè la toujou. Isi la. Gade tenten non. Oh oh. Ah Kimi, mentnan ann pale de avni tande cheri. Wi, bon, ki pwojè nou kounye a pou ane sa? Non, nan semèn nan nou prale Sendomeng, m gentan achte tikè pou avan. Ah ben se cool, nou prale chèche moun menm jan avè nou ansanm la. De bèl moun menm jan avè nou ansanm la. Paran nou panse pou nou Kimi. Wi, se sa, nan gen paran. Ok, paran nou panse pou nou, e pa tout moun ki jwenn chans sa non. Gade kounye a, gade ki moun nou ka ye, fò nou pwofite. Gade ki moun kounye a nou ye kounye a la. Si w wè n ap mache nan lari moun ap gade nou Kimi. Nou briye, briye, briye. Anpèchman soukou, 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 soukou. Oh. Kote w vòlè rad sa yo anpèchman? Non, gras a Dye nou pa vòlò. M sot Otibè. M gen 8 mwa Otibè. M kite malèt mwen èpòt. M vin lakay ou dirèk. M vin wè w paske m t anvi wè w. Ebyen ann antre non. Non, m p ap antre cheri. Ah, ann antre. Non, m p ap antre. Ok, pale m, pale m non. Pale m fè yon bagay. M pale deja. M te Otibè. Pandan m Otibè, m ouvè yon konpayi bè. Kounye a m vin isit. M vin met bè nan pen an, monchè. Kimi, kot telefòn mwen? M pa konnen, chache l pou wè. Waw, quelle surprise! Sa jèn telefòn sa vin fè la? Oh, anpèchman Otibè l te ye, li fè 8 mwa Otibè. Yeah, se Otibè. Bagay serye w ap pale la oubyen jwe? Otibè m konnen, kote rèv nou an wi. Wi, kote l te toujou anvi ale a bèl. Otibè. Non, m pa gen pwoblèm, m ka fè l pou nou toulède m fè n al Otibè. Bagay serye w ap pale a? Yeah, nou pa gen pwoblèm. Waw. Fò m ta chita, m ale. Non, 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 anpèchman, faites comme chez vous, sò m ba l de chèz pou ou. Ok, no problem. Oh, mesye. Mesye, anpèchman. Ok, bye. Ah, tankou m te di w Tibè, e bèt moun yo plis renmen Tibè, se ti bèf. Epi gen anpil bè la. Ou te konprann? So, m vin la ke direktè m, m vin pran ti vakans nan peyi mwen. M kite malèt mwen èpòt. Pandan m sot Tibè, m di m ap vin la. Wi, anpèchman. Esplike m, pale m de bagay yo, pale m jan bagay yo te ye. Bèl bagay, bèl bagay. Konprann? Pandan w ap di sa, ban m fè yon mesaj sou entènèt la. Nou pa gen entènèt la? Men gen telefòn. Sa e telefòn mwen Tibè? Telefòn sa m ta renmen genyen wi. Oh, m pa gen pwoblèm, m gen 8 ladan l. Yeah, oh Tibè w achte l? Wi. Telefòn sa vrèman bèl. Ou vrèman bèl, wi, waw. Pa gen entènèt la? Non, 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 nou gon ti pwoblèm la, entènèt la tonbe. Ok, ok. So, m ta bwè yon bagay glase la. Oh, sa w ta bwè la, anpèchman? Ban m ba w achte yon bagay. Nenpòt sa w jwenn, tande? Epi, monnen an pou ou. Tande? Ya, pa gen pwoblèm. Monnen an pou ou. Yeah, anfòm. Ok. Wi, pale m anpèchman, rakonte m. Wi, sa m di w, ti bèg gen anpil bagay, w konprann? So, bagay kòb, bagay serye. M ta kouche cheri, bagay sa na gentan pale, m ta kouche paske. Oh, mwen ka kouche, m ka kouche anndan, men fò w ap avè m, doudou. Wi, fò w avè m. Bon. Ok. Eben, m ap vle, vini, ann ale. Wi, dakò. Yes, baby. Ok, baby. Anpèchman, kote nou? Anpèchman, men bwason an, wi. Kote nou nan kay la, en? Anpèchman, men bwason an. Ou mèt bwè l! Ou sanble byen swaf, anpèchman, vin pran bwason an non. Ou mèt bwè l! Ah, bebe! Ah, bebe! Ah, bebe! Bon, ou mèt chita, wi. Ok. Wi, madam, mwen menm, non pa mwen se Anpèchman Mayas, mwen se Temwen de Jewova, nou sòm de misyonè k ap mache bay bòn pawòl la pou Jewova. Èske w konprann? Lè nou gade ti liv sa a, nou wè tit liv sa a se Gardez-vous dans l'amour de Dieu. Gardez-vous dans l'amour de Dieu a vle di anpil bagay. Tankou m vin la, m gen dwa gen pwoblèm, m ka grangou. Èske w konprann? M gen dwa gen pwoblèm kòb. Se pou toujou kontakte frè w la, sè w la, lè l gen pwoblèm pou di l men. Èske w konprann? Se sa k fè nou menm antanke Jewova, n ap mache kay tout moun pou nou preche yo lanmou de Dye. Èske w konprann? Tèlke si w gen yon chodyè manje w ap fèt lakay ou la, m gen dwa pa menm mande w si m ap manje, ou dwe ofri m sa yo rele l'amour de Dieu. Oubyen tou, yon moun ka vin lakay ou li pa gen kòb. Ou pa bezwen kite l mande w non, ou ka ba li l. Sa rele l'amour de Dieu. Èske w pa renmen Jewova? Wi, m renmen Jewova, wi. Men, w ap fè yon ti eskize m, wi, m p ap ka rete pale twòp avè w, paske m gen yon manje m ap fè la. M pa ta renmen manje a brile. Konprann? Enben, ale okipe w de manje a. Alò, eskize m. Wi, ale okipe w de manje a. Dakò. Wi. Kèt! M byen rive. Waw! Kwè l pa ta ofri m. E m p ap sòti la san m pa manje non. Bon, Wi. Tounen. Wi. M vin la, m p ap twò rete tou non. Ok. Paske m wè manje a gentan bon. Ok, trè byen sa. Alò, m te ka ofri w tou, men m konnen Temwen de Jewova pa manje kay moun. Oh, e lontan, e lontan, oh, e lontan Temwen de Jewova pa manje kay moun. Kounye a, oh, kounye a nou manje kay moun wi. Avan yè nou fè yon reyinyon quick sou sa. Bon, e frè m ou ye, sè m ou ye pou m pa manje lakay ou? Ebyen. Ki manje ki gen la? Bon, m pa t fè yon gran manje pase sa. M te fè yon ti mayi. A kisa? A yon ti sòs. Oh! Manje pa m nan. Met anpil sòs mwen, tande. Pa gen pwoblèm. Akonpanye l yon ti dlo glase tou, tande. Ok. E lontan Temwen Jewova pa t manje kay moun. Bon, sa m gen a manje a, m pa manje lakay moun nan. Sa m gen avè w? Bon, m vin ba w pawòl la, ou pa ka ban m anyen. Ok. Ou bliye dlo a, wi. Ou ban mwen tande? Talè m ap ba w. Jewova sa, se yon gwo bagay li ye. Yon gwo bagay Jewova ye. Ay manje lakay. Nèg kraze m. Nèg kraze m. Manje lakay. Wa gou pa w. Ebyen, al pran dlo a kounye a? Al, al pran l. Dakò. Vin ak dlo a non. Oh, m fè anpil tan deyò e Ah, men ou fè anpil tan, manje a gentan fini. Konnen li pa t anpil. Bon, m pa prete non. Eh, ou gon bagay w ap fè la wi. Ou pral bay ofrann volontè. Ofrann? Men pou liv sa, m ap fè w kado liv sa, men m ta renmen w pase fò w bay ofrann volontè. Men konbyen kòb konsa? Ah, sa w genyen, nenpòt sa w gen w ka bay wi. Nenpòt sa m genyen? Ya. Ebyen, m pa gen kòb sou mwen la non, m pral pran lòt bò. Ok. Talè. Ah. Wi, fò ba ofrann volontè. Byen mennen wi. Hein? E mande m ap mande? Men ou di yo ofrann volontè. Sa 1 dola ka fè? Sa 1 dola ka fè? Ti mamit diri se 10 dola l vann wi. Braje 7 dola l vann wi. Lwil se 3 dola l vann wi. Sa m pral fè a 1 dola sa? Sa m pral fè avè l? Oh, men ou pa t bezwen fache pou sa. Non, m pa mande ou pa ka parèt. W ap bay on volontè. Ou pa ka parèt pou non 1 dola bon. Men ou di se sa m genyen pou m bay. Non, ou gen plis ke sa. Moun tankou w. Pa ranse a Jewova, tande. Ebyen, men non, kòm se yon bagay m ta pral regle, men non. Bay yon bagay. Jewova pa pòv, non. Sa se yon bwa kochon li ye, pou mari w li ye. Li pa mal non, misye djanm. Men fò w ale ak liv lan tou. Kòman? E pou l te ye? Koukou koukou! Pou maten ap di m vin siye machin pou li pou 50 goud li bon m. Bon alò maten gen machin? On vòlò maten ye. E mwen menm m pi vòlò ke maten. M ap gen yon pi bèl machin paske m sou kou. Wè maten pa pran m la. E lè 50 goud mwen al siye machin. E moun tankou m ki siye machin nan. Bonswa mesye. Yes, sa gen bebe? Yon ti pwoblèm m gen la, m gon randevou ijan la, m bezwen ale, èske w ka ede m? Ou ka ede m silvouplè? Non, m pa gen pwoblèm. Pandan m ap pale avè w la, se deplase m ap deplase. Paske m se yon direktè, sa e machin pa m. Sa k pase la, gon ti vakabon sal k ap travay avè m ki rele Kazwèl. M bay Kazwèl al chanje 100 ewo pou mwen. Pou l gentan pote pou mwen pou m al fè gaz, jiskaprezan l poko vini. Se pwoblèm gaz ki bloke m la. Non, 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 pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Se konbyen kòb pou m ta ba w pou fè gaz la la? Bon, kòm e dizèl, sa, on 100 dola ka fè 2 galon gaz wi. Bon, pa gen pwoblèm, sa pa gen pwoblèm. Ok. Gade cheri, m pral kouri al achte gaz la. You know what I mean? Yes. Kazwèl gen pou l vin la. Moute machin nan chita. Gade, depi Kazwèl vin la di l anpèchman maryaj, di l konsa ti vagabon blaze l, epi pran kòb la nan men l. Kenbe kòb la epi pran kòb la, chita, epi pa kite moun mete w atè la. M ap vini tande. Ok, ok, ok. Ou mèt moute. Dakò, dakò cheri, dakò. Fè sa rapid mwen wi chouchou. Ya. Dakò. Gade! Okontrè, lè m fin achte gaz la e ou m ap tou bay kondwi machin nan. M ap chita adwat. Ok, ok, ok. Tande, tann mwen la m ap vini. Pa gen pwoblèm. Tande! Dat sa, e pa anpèchman poko tounen. Oh oh! Madmwazèl! Sa w fè? Ey, madmwazèl wi! Sa w fè nan machin mwen? M pa konprann ou. Kòman w pa konprann mwen an? E anpèchman k mete m chita la. Ki, kòman anpèchman mete w chita la? E pa w kazwèl la? Kazwèl? Sa lè kazwèl la? Gade m bay anpèchman pwòpte machin mwen, gade jan machin mwen tou sal, kounye a men l pran fanm li met nan machin mwen, w ap di kazwèl, sa lè ka. Fout atè! Kisa? Fout ou atè nan machin mwen, fi m. M poko janm tande w. Ou poko janm tande m? Non. Ou ta renmen tande m? Wi, m ta renmen tande w. Madmwazèl, mete pye w atè. Mesye, m bay kòb pou al achte gaz met nan machin. Ki machin? Machin foul mwen an? Machin mwen foul gaz wi. Non, m pa konn sa w vin di m la non. Se anpèchman wi, m bay 100 dola. Ou bay anpèchman 100 dola? Pou al achte gaz pou met nan machin. Ou pap met pye w atè? M pa konn sa w ap di m la. Si w kapab, wa mete m atè. An, si m kapab, m a mete w atè. Fout desann! Desann vit! Fout ou atè! Bann frekan vòlè! Ou menm avè de vòlè! Di l m pou li tande! Di l m ap tann li! Ok! Bann vòlè! Polis ap tounen kraze m kote m ye m ap fout touye l! M ap touye misye kanmenm!